nan trezò piblik lan ki ap peye otèl sa a pou moun sa yo. Jodi a pa gen moun ki ka vin fè nou pè. Normil Rameau sot Washington tou swe tou bouke, yo antre yo vin mete l la. Li achte sousou tankou Morvan, li achte lòt sousou nan medya pou ki ap fè pwopagann pou yo. Kòm mwen tande semèn sa, se mwen k menas pou yo, operasyon se touye Babekyou nenpòt jan, m ap tann yo Dèlma 6 pou yo vin touye m. Paske m kwè apati de aswè oubyen apati de demen swa, e Normil Rameau mande pou frape m 100 kanpe. M ap ret tann ou. M ap ret tann ou, paske objektif la kounye an, se Babekyou se yon menas pou yo, fòk yo elimine Babekyou nenpòt jan. Pa gen bagay sekirite k ap regle nan peyi a. Nèg yo gen misyon pou yo detwi peyi a. Nèg yo vin fè misyon bòs yo Lèzetazini. Nèg yo vin fè misyon. E y ap fè pèp la kwè se. Talè, talè madam. N ap tou pwofite anba live Chrisla pou n di sa. Pèp ayisyen manti, manti, manti. Mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, m pa okenn ap travay pou ameriken. Manti ap fè m pa okenn ap travay pou dominiken. Nèg yo vin fè pèp la kwè tankou m se yon nèg k ap kraze peyi a e pou dominiken e pou ameriken e poutan manti se yo k ap fè djòb sal la. Kounye a pou pa pral kite moun itilize w. Ou gen twòp lespri kounye a. Ou wè reyalite a e ou konprann kòman peyi sa a fonksyone e se nou menm ki dènye chwa a. Avèk Ayisyen ki otantik yo, sa ki pa trèt yo pou n retire Ayiti nan se la. Nou kapab. Nou te fè l deja, nou ka fè l ankò. Enemi an m sonje te gen yon nonm yo rele Samy, te di m bay Babekyou 30 jou pou l mouri. Yo te di l pral kreye gwoup gang pa gwoup zam pa yo tou. Nou konnen yo? Gwoup madam, m pa janm pè nèg yo. Mande Chris pou wè. Mande Chris. Dayè, dayè Viv Ansanm fè, depi sou Jenèf, rive sou Viv Ansanm, yo fè sa sa enstitisyon k rele lapolis la pa janm fè pou mwen. Pwoteje m e solidè avè m. Ou wè kote m kanpe lakay mwen Dèlma 6 m ap pale la? Kote m kanpe lakay mwen Dèlma 6 m ap pale la? Si tout bon m an difikilte, m konn tout kote pou m repliye. Sa fè m 1. Dezyèmman ankò, m konn tout ranfò m asire. Sa fè 2. Twazyèmman ankò, m se bon pitit Desalin, mwen pa kout pitit Desalin menm jan a visye ki t ap chache moso manje, ki t ap mache fè pèp la pran gaz manifeste. Mwen menm, mwen se bon pitit Desalin. Nèg yo ka antre la, nèg yo ka tiye 50 moun nan zòn nan. Men m bay moun garanti, sa e pa djòlè m ap fè. E tout moun zòn mwen konn sa tou. Nèg yo ka kanpe ap tire gaz, tire bal nan zòn nan. Depi nèg yo antre nan zòn nan, bay Kenya, Kenyo, Kenyi. Depi nèg yo antre nan zòn nan, y ap tiye anpil moun, men pifò p ap sòti. Si 100 antre nan zòn nan, mwen menm mwen di sa, pou pi piti m ap kenbe 80 anndan. Nou pa aksepte pèp nou an viktim tou non. Nou pa aksepte pèp nou an viktim nan kominote a. Non, bon m di w, bon m di w, bon m di w, bon m di w. Gade tout moun pa gen menm kè. Gade ti granmoun 101 an ki nan men nèg mwen yo. Yo pran l, yo pote ban mwen. Ti granmoun 101 an ki nan men nèg yo. Yo pran l, yo pote l ban mwen. Sa ka rive ti granmoun sa te ka pa t gentan kouri, kay te boule avè l. Nèg yo ka antre la, objektif yo se vin kraze, boule, met dife. Men m ba yo garanti, menm jan entansyon yo se antre anba Dèlma pou yo met dife a, m ap tou met dife avè yo pou yo ret anndan la. E pou nou ret anndan, se m te vin mete, m ap met dife avè nou pou nou ret anndan. Se plan sa yo genyen an, pou elimine nou tout, pou yo pran tè Ayiti avèk tout richès li ki ladan l. E sa yo te fè ansyen zansèt nou yo, yo t ap rele Tayino yo, se te nou menm. Nou te aborijèn, endijinès. Yo te kidnape yon bann nan nou, yo pote nou nan Speny. Ti rès ki te rete a gen nan nou ki te pran mòn, ki te mawon, se nou menm Madam Marie, tèlman Ayiti se yon tè mistik, tèlman Ayiti se yon tè mistik, jodi a m ap gad Kempès ki vin Dèlma 6 a yon bout chòt san zam sou li, m mande èske se nan yon rèv mwen ye? M bezwen wè tout pitit mwen yo, yes, m bezwen wè nou tout. Rezon, rezon, talè, rezon. Mwen menm ak Kempès nou youn ap chache lòt tankou chen fou pou nou te fini ak lòt. Nou youn dèyè lòt tankou de chen fou. Jodi a m ap gad Kempès ki vin lakay mwen, m ap gad Kempès ki vin lakay mwen a yon bout chòt sou li san zam. Sa vle di, sa k ap pase a se yon bagay ki dwòl. Christian ap rele nan telefòn. Chris di Babekyou, m fè lapè a Izo, a Ti Lapli, lapè a pa lapè pèpè. E menm si m fè lapè a nèg yo, menm kote m ap gade sa, depi lè sa gen Viv Ansanm. M sot repete l talè a. Gen ti erè ki te fèt, ou te wè Lasalin fè kèk kout bal avèk Waf Jeremi. Dènyèman, Boston fè kèk kout bal a Simon Pele. Men Viv Ansanm kanpe la. Viv Ansanm kanpe. Pou yon nèg pa atake yon nèg. Pou Viv Ansanm pa goumen antre nou. Alò, ou ta panse kote nou fè gwo lapè sa, kote zansèt yo ap danse nan tèt nou. E pa okenn Jezi ki vin ap danse nan tèt nou. E zansèt nou yo k ap danse nan tèt nou. Zansèt yo di non. E bitasyon di non. Se nou. Lè yo panse n ap met ajenou devan yo. Kòrèk. Antouka, antouka, polisye ayisyen yo. Yo te mèt rele w lach, yo te mèt ba w tout non. Madam, madam, eskize, ban m di pèp la yon bagay. Ban m voye mesaj sa a pou pèp la. Polisye ayisyen yo, M konn anpil nan nou, nou ka pa vle tande paske n kite gwo chèf manipile nou. Anpil nan nou se karaktè restavèk nou ye, pou n fè gwo chèf plezi n ap pran devan. N ap touche 180 dola, 200 dola ameriken. Lè nou mouri, madanm nou nan mache al dèyè chèk la nan direksyon jeneral, wo grade kouche l. Aprè 3 mwa yo koupe chèk la. Polisye yo, m ap di nou sa ankò. E pa fè fanmi nou vin ap kriye lè maten nan radyo Karayib. Kenya vin la li pap fè anyen l ap touche pil kòb li. Kite Kenya pran devan. Nèg Bahamas, talè madam, talè madam, m ap voye mesaj sa pou pèp la. Pil nèg Bahamas sa yo konn ap imilye Ayisyen Bahamas. Pil BMI sa yo konn ap imilye nou. Silvouplè polisye ayisyen yo, silvouplè, kite sousou, kite restavèk, kite rès moun. Bay BMI yo pran devan, bay Kenya pran devan, bay Belize pran devan, bay lòt sa k ap vin devan. M tande Boukele. Boukele sa e tè Desalin li ye. Ki istwa Salvadò? Ki istwa Salvadò? Pou pèmèt yo ap vin pile tè Desalin nan. Ba yo devan pou m pran yo. Ba yo devan. Ba yo devan. Pou m konn lè Desalin te di, il nous faut la peau de blanc, lè youn nan zansèt nou yo te di, ke m bliye non. M byen kwè se Jean-Jacques Dessalines. Il nous faut la peau de blanc pour parchemin, son crâne pour écritoire, et une baïonnette pour plume, n'est-ce pas? Ebyen Desalin ki te di sa? Yes. E koupe tèt, e koupe tèt boule kay ki te ba nou endepandans. That's right. Bay, ba yo devan, ba yo devan. De strateji, strateji la te brile. Yep. Ba yo devan, ba etranje yo devan, paske gen to kite anpil bèl kado pou nou. E Boukele k ap pale la vin Barbecue. Nou renmen dife, kite dife pou nou an kantite. Boukele sa. Brown. Brown. Boukele sa, se, Boukele sa, se. Yale. Babe, Boukele sa li menm wè tout mesye sa ou wè l mete nan prizon. Se gwoup, e gwoup, e gwoup ame pa l li te genyen, ou wè l fè sa l fè a. Pa okipe Boukele. Boukele se bon zanmi Abinader. Ok? Sonje Abinader gen plan yo kreye l la pou l vin anvayi nou. Se bon zanmi. Ayisyen konn renmen koupe sa. Fè l rive nan zòrèy Boukele, Boukela. Fè l rive nan zòrèy Ayisyen koupe sa fè TikTok mwen. Fè l rive nan zòrèy Boukele, Boukela, Boukeli. E moun ki panse viv ansanm pa konn goumen l ap fè a, e moun ki panse viv ansanm pa konn ki bò l prale. On sèl bagay m te ka di nou pa kite nou, wè sòlda Kenya sa yo, kite nou pou lòt moun ka pale. Sòlda Kenya sa yo, yo menm e vivan, wè egzanp nou bezwen trase a, e vivan pou n pran Kenya yo. That's it. E pa vivan, ou konn sa, Babe, konn sa m bezwen di mesye yo wè ki Vivan m bezwen, tout mèsenè. M bezwen sòlda Bahamas yo vivan nan men m. Tout mèsenè, e gè mondyal la se Ayiti l ap kòmanse. Tout mèsenè ki sou teritwa zansèt nou yo, menm nan yon bwat pou yo pa tounen lakay yo. E pou san yo koule nan teritwa a menm. Pou yo respekte Ayiti. Pou yo respekte Ayiti. Pèp, ti mesye, m pe fè nou konnen, nenpòt moun, Madam, yon mesaj. W ap preche vyolans anpil la, ok? Sa pa gen vyolans la. Sa pa gen. Lè w kenbe yon pèp, lè w kenbe yon pèp ki pa gen dlo pou l bwè, ou pa janm fè efò pou ba l dlo pou l bwè. Lè w kenbe yon pèp, ou pa ba li lekòl, ou pa ba l edikasyon. Lè w kenbe yon pèp, jodi a si l malad la, li pa gen yon kote, li pa gen yon lopital serye de referans li ka ale. Epi bloke mas bakòp la. Nèg ki rele mas bakòp la, bloke l. Youn ki rele mas bakòp. Youn ki rele mas bakòp, bloke l. Babe, si w pèmèt mwen. Mwen si w bagay frè m. Mwen si w bagay frè m. Mwen menm ki mele m yon moun rele m teworis. Ki mele m? Ki mele m? Pou pa teworis, se bouche non vale dlo santi. Depi w pran zam pou goumen kont yo, se teworis. Kevens, Kevens, ou gen anpil lòt kapasite, an pale anpil lòt bagay, kontinye edike nou sou sa kote m prale pou aprann bagay. Ban m di w Paul, wè mwen menm, mwen jwe echèk, m pa jwe, m pa jwe checkers, ok? M pa jwe dam, mwen jwe echèk. Sa vle di m gen 5 move avan de move ke w wè a. Ok, se yon jwèt ke w ta sipoze aprann tou men pou sa w ap fè a. Tande byen brother. Ou pap gen okenn batay si w mouri, se vivan pou w vivan. Lè ou wè nan simityè ap montre w ke simityè entèl te brav, men li gentan mouri. Konprann byen. Ou ka gen batay la avèk on moun, avèk de moun. Pataje live la pou nou, pataje live la pou nou silvouplè. Pataje live la pou nou. Swiv mwen byen, swiv mwen byen. Fè m wè kè yo ap moute, ou mèt pale Kervens. Fè m wè kè yo ap moute. Pataje live la, fè m wè kè ap moute. Ok. Mas bakòp la bloke moun sal sa. Talè, talè, e n ap pale. Santi Teriel, santi Morvan sa bloke l. E sa pou ki Kervens konnen. Kervens, Ralph Lauren gon bagay li di, nou analize l nou wè e sa l ye. Wè anba live la la, gen 1200 moun anba l. Nou mèt fini live la ak 400 moun. Men 400 moun serye, moun ki ka ba nou bon konsèy, k ap fè nou wè bon ide. Nou pa bezwen moun sal k ap vin ranse la. Ok? Alèz. Ann ale. Ban m di w, ban m di w. Wè, gon liv ke m ap voye pou ou ki rele 48 lois du pouvoir. L ap pèmèt ou metrize on pakèt bagay kòman pou w jwe a edmi an, brother. Tande byen, brother. Wè Wendy di sa nan mizik ou pandan w panse w ap fè sa w vle a epoutan e mwen k ap fè w fè sa m bezwen an. Konprann byen brother. Ou ka panse ke w ap fè sa w vle a ak nèg yo epoutan se yo k ap fè w fè sa yo bezwen an. Paske yo gon plan e plan yo genyen se fè kominote entènasyonal lan antre an Ayiti pou yo deklare ke gon jenosid oubyen gon gè sivil. Konprann byen. Ou poko reponn mwen non Kevin. E rap Bethel. Lè lapolis ap kraze a yo menm kisa yap fè? Lè yap tiye moun yo kisa yap fè yo menm? Map rive parèy nou. Map rive la. Talè, talè, talè Kevens. Kevens sa yo pa ti vòlè parèy nou. Bloke l. Ann ale kounya. Kevens ou mèt pale. Map rive kote map rive avèw tou madam pa rapò avèk lapolis. Se vre ke moun nan dwe gen lejitim defans se klè. Men mwen menm bò isit lan kote m ye a la ok mwen gen mwen gen mwen gen grann mwen sa klè sou li. On moun vin bò kote m nan, dezyèm amandman konstitisyon ban m dwa sa, li ban m dwa pou m defann tèt mwen fas on moun ki vle tiye m, li ban m tèt mwen pou m defann peyi a, e li ban m tèt mwen tou pou m defann mwen kont gouvènman an tou. Konstitisyon ayisyèn nan, konstitisyon ayisyèn nan otorize ayisyen Gen zam tou, gen zam tou. E m a pral di w ki, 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 li soti 12 janvye 1988, al li dekrè di 12 janvye 1988, li bay dwa ak tout ayisyen pou pèmèt sa. Ayisyen ka gen zam lakay ou pou defann tèt ou. Egzakteman. Sa ayisyen pap di nou yo. 12 janvye 12 janvye 1988 dekrè a soti. Wè m ba nou dat la al chèche l. Ok paske mwen m pa pale sa m pa konnen. So now, sa vle di ke wi, nèg yo gen dwa pou yo defann tèt yo. Men, an menm tan tou fò ke nèg yo konprann tou ke defann tèt la toutotan ke w ka kenbe plis moun vivan, mwens moun mouri, li mye. Paske lè sa, ou ka pran sa ou kenbe yo brother ou pase yon mesaj. Bon, m p ap pale plis paske m pa vle pou yo di e mwen k ap di nou sa pou n fè. Men ou konprann ide a. Ok? Ou konprann ide trè klè sa m ap eseye di w la. Mezanmi pataje live la, pataje live la, pataje live la. Paske m pa konprann paske lè lapolis ap bay rapò li, li di l touye 100 bandi, l touye 10, m pa wè okenn moun non, m pa wè dwa de lòm, m pa wè dwa de pèsonn di yo kot moun yo touye a epi kisa yo fè. Ou genlè pale kreyòl avè w pa konprann mwen. Vyolans lan se lapolis menm, paske èske Babekyou nwi yo la? Yo pral, y ap vin, y ap vin touye l pou ki rezon? M pale avè w men ou pa tande m. M pa di ke nèg yo pou yo pa defann tèt yo, se pa sa mwen di ok. Of course ke yo dwe defann tèt yo, paske sa se dwa tout moun. Ou gen dwa la sûreté de ta personne, sa son dwa, dwa imen ke l ye. Li nan deklarasyon inivèsèl dè dwa imen ok, dwa la sûreté de ta personne, dwa la sekirite, dwa la vi ok. Se pa menm on dwa konstitisyonèl ke l ye non, son dwa ke ki inalyenab ke w fèt avè l. Ou gen dwa a la sûreté de ta personne. Nenpòt moun ki atake w gen dwa pou defann tèt ou, sa se nan deklarasyon inivèsèl dè dwa imen. Ok? So, m pa janm di yo ke pou yo pa defann tèt yo. Sepandan, mwen di yo ke fèt atansyon anpil. Bloke EPM. Talè, talè, talè. Bloke EPM nan, silvouplè. Ou mèt ale, Kervens. Bloke EPM nan. Mwen di yo fèt atansyon anpil paske gon ta de aksyon ke yo pral santi ke yo dwe fè. Pataje live la, pataje live la, pataje live la, tapote, tapote, pataje live la. E Kervens nèg yo ap report live la. Fò nou ankouraje moun, tout moun ki anba live la, fè kè yo ap moute, tapa, e, pata, tapote, pataje, tapote, pataje. Ou mèt ale. Yes. E se sa fè ke mwen menm, brother, m pa menm pale avè w, m ap voye yon liv pou ou, li liv la pou mwen silvouplè. L ap ba w yon pakèt bagay ke w dwe konprann pou w metrize edmi an. Paske lè w ap jwe avèk yon edmi, ou pa jwe yon kou, ou jwe 5 kou an avan. Anvayi Kris la avèk kè, mezanmi. Anvayi Kris la avèk kè. Anvayi Kris la avèk kè. Ou jwe 5 kou an avan avèk edmi an. Paske lè konsa, ou pre, paske yon bon lidè men kisa ke l fè. Al abòne ak Chris Prod Backup mezanmi, y ap siyale paj mwen, al abòne ak Chris Prod Backup. Èske w ap tande sa m ap di w lan Barbecue? On bon lidè, li antisipe, li pwoaktiv, li pa reyaktiv. Non. Ou pa dwe ap reyaji. Se antisipe pou antisipe, epi ou pwoaktiv. Se ou k pou fè. Ban m di w bagay, e, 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 Kevens, Kevens, m panse bagay sa pou n. M pa konn sa w wè ou menm. Men sa yo e bagay nou ka diskite antre nou. Gen dwa, gen dwa demen maten nou pran randevou, nou pale, nou diskite l antre nou. Nou pa oblije pale yo anba live la paske fò n pale lòt bagay a pèp la, fò n ede pèp la wè lòt bagay. Ok? Konsèy ou yo, konsèy ou yo vo lò, Men ann pran yo an prive, ann fè yo, ann pran yo antre nou, nou ka pale antre nou. Antouka sa se pou Babe. Babe a fè ke pou yo mete kèlkeswa l te ayisyen, l te bahemyen, l te jamayiken, li te kenyen, nou pa bezwen konn kote yo kanpe, depi yo vini pou yo vide w atè, w ap kòmanse vide ayisyen atè jiskaske w rive lòt kote. Madam Beata, Madam Beata, an nou ankouraje moun pataje live la, an nou ankouraje moun tapote, ann pale lòt bagay anba live la, sa nou ka pale tout an prive, jan m sot di Kervens lan. Epi sèl grenn bagay, èske yon moun ta wè nou menm ki rive kote n ye la, nou fè gwosè goumen sa, pou yon moun ta wè nou lach, pou yon moun ta panse nou egare. Mezanmi tapote live la, pataje live la, fè kè plen Kris la avèk kè. Epi al abòne avèk Chris Prod Backup. Paske y ap plede sinyale paj la pou yo bloke l. Y ap chache fason pou yo anpeche nou pale. Talè a m te live sou yon paj. Talè a m te live, yo al fè tantativ pou yo bloke l. E sa k fè e sou Babe, e sou Babe Vara m moute. Yo gentan al fè tantativ pou yo bloke lòt la la. Yo pa vle nou denonse. E denonse yo pa vle nou denonse. Yo pa vle nou. Tande, tande Kervens k ap pale. Fanatik yo al abòne Chris Prod Backup. Fanatik yo al abòne. Tande Kervens k ap pale. Talè, tande Kervens k ap pale. Tande madam Beata k ap pale, tande Ralph Laurent k ap pale. Tande madam ki sot pale la, madam Marie k ap pale. Èske w ap jwenn mòd moun sa yo anba live Theriel, anba live Morvan? Morvan djòl sirèt, yon nèg ou Kanada nan gran peyi, pa janm fòme tèt ou. Chita la, fè degouden, epi vin ap ranse, fè lajan sou rezo a. Sa sèlman. Non, li konnen se bouch li l ap bay van. Sa l ap di a la, ou wè se Kanada l ye, se Kanada l ye, se Kanada m ye. Li konnen se ranse l ap ranse, pa okipe valpa a. Li pa menm konn lwa l menm isi. Bloke yo. Kervens, ou konn sa k rive jodi a nan peyi a frè m? Mòd, gon pakèt reyalite, ou menm, ou pran tout moun, ou mete nan menm nivo avè w, nan fason ou konprann bagay yo, ou panse tout moun konprann bagay yo menm jan avè w. Manti, li pa verite. Tout moun pa rele Kervens, tout moun pa konprann, tout moun pa konprann bagay yo menm jan. Ou wè pafwa frè m, fò w desann nan labou a bò kot nèg la, pou w pran fòm li pou w koresponn avè l, tande Kervens. Si w pa t konn sa, m ap di w sa. Pafwa lè nèg la desann nan labou a avè w, epi ou menm, ou desann nan labou a avè l tou. Jodi a, Ayisyen gen yon bagay, se sa yo fè Jovenel Moïse pou yo te asasinen karaktè l pou yo touye l. Ayisyen, Ayisyen gen bagay, Ayisyen panse sèl yo ki ka fò li. Tankou, lè yon nèg mèt anba live la, Babekyou vòlè, Babekyou masisi. M pa ka di w sa yo tou. M pa ka di w yo tou. M ka chwazi pa desann nan labou a menm jan avè w. Men tout sa w ap di m yo, m ka di w li. Dayè, ou menm ou lach ou ye. Oh, Chris, ou sou YouTube tou, Chris? Eh, Chris Music sou YouTube. Chris Ok, I will go there. Ok? Aprè. Ban m avanse. M te di Dimitri Vorbe sa, on lè k te site non m, e asasen tiyè Jovenel Moïse la, Dimitri Vorbe kriminèl, bòs Don, bòs Don Kato, bòs Don Kakato, asasen tiyè Jovenel Moïse yo. Dimitri Vorbe te site non m nan yon live li t ap ranse. M di Dimitri Vorbe ou gen kòb w ap peye pou touye m. Se peye w pral peye kòb pou touye m, asasen, jan w peye touye Jovenel la. Mwen menm, si m ka jwenn ou e mwen k ap ba w bra a menm. Fòk ou wè tout diferans ki genyen an. Lach, salòp, nou toujou kache pou n fè moun ap touye moun. E se sa nou fè nan peyi a. Ok, jodi a, fòk nou pale a pèp la pou n ede pèp la konprann sa. Pèp ayisyen kale je nou. Kale je nou pou n chache manje nou. Kale je nou pou n idantifye vrè ènmi nou. Ok? Leyogàn lakay mwen. Sèl jan mwen menm pou m kontinye pale pou nou, pou m pa pwoteje, pou m ka kontinye pwoteje nou, pou m fè dwa m respekte nan viv ansanm, kòm prezidan e pòtpawòl viv ansanm, sèl jan pou m kontinye fè dwa pa m nan respekte, se pou nou se nou pa, e pou nou pa rantre nan lojik touye moun ki sòti Maryani. So, retire kò nou nan lojik tiye moun ki sot Kafou. Sispann tiye moun ki sot Vilaj de Dye. Pa okipe Theriel a Morvan ki foure nou nan yon vyolans ki fè nou kwè tout moun Vilaj de Dye se bandi. Tout moun ki Gran Ravin pa ka bandi. Kote zanmi nou, kote frè nou ki te abite Vilaj de Dye lè bagay yo potko konn sa? An nan mwens ke 5 an, tout moun sa yo gentan gang, tout moun sa yo gentan bandi. Se sèl moun Peleren yo k pa bandi kouwè mesye a te di nou talè a, yo gen galil, yo menm men yo pa bandi. Tanpri moun Leyogàn lakay mwen, evite radòt kanpe dèyè barikad. Gon vòlè k rele Garry Conille ki touche kòb pou sa. Ok, gon lòt vòlè, gen 9 vòlè. Ok, Gen 9 vòlè, gen 9 vòlè ki nan tèt yon peyi, 9 gang. Aktyèl, aktyèl vòlè swadizan ke yo rele prezidan, Leslie Voltaire, li gen manda dèyè l depi 2014. Garry Conille, yo te mande pou arete l nan dosye CNE. Pil vòlè sa yo k ap touche. Leslie Voltaire gon maklouklou nan mouda l la. Lè l malad an Repiblik Dominikèn pou l al pran swen, li p ap janm defann nou. Tanpri moun Leyogàn, lakay mwen. Sispann kanpe dèyè bagay ki rele barikad la. Sispann tiye moun Vilaj de Dye. Sispann tiye moun Gran Ravin. Sispann tiye moun Maryani. Sispann tiye moun Kafou. Sispann tiye moun anba Dèlma. Sispann tiye moun Kanaran. Lajan nou ak nan mouda Leslie Voltaire a maklouklou l la. E pou l ba nou sekirite. E pou sa nou bay kòb nou an. Gresye lakay mwen toujou. Se menm si Leyogàn, Gresye tou ladan l. Men, demaske nou dèyè bagay ki rele barikad la. Depi moun ap vin pran moun, y ap tiye moun, y ap di paske moun nan sot e Vilaj de Dye, yo di w vin tiye moun nan, retire kò moun sa bò kote w. Men, depi yon moun vin vòlè moto nou, nenpòt moun ki vin vòlè moto, bwa kale pou li. Nenpòt moun ki vin fè kidnaping Leyogàn, bwa kale pou li. N ap wè si Viv Ansanm ap di yon bagay. An, yon nèg vin fè kidnaping, yo touye w, moun Viv Ansanm pral pale pou ou. Yon nèg wal vòlè moto, yo touye w, Viv Ansanm pral pale pou ou. Men depi nou wè moun nan ap pase, nou tiye moun nan. Paske moun nan sot Vilaj de Dye. Depi nou wè moun nan ap pase, nou tiye l, paske l sòti Kafou, li sòti Maryani, li sòti Mèje. Depi n ap touye moun, paske l sot Vilaj de Dye, l sot Gran Ravin, Tibwa. Mwen menm, m p ap ka, m p ap, e, lè n fin tiye pil moun Vilaj de Dye, sa m pral di Izo? Sa m pral di Izo? Mesye, m ka di Nou fin touye moun Tibwa, sa m pral di? Nou fin touye moun Tibwa, sa m pral di Krisla? Men pa kont, menm jan m kanpe pale ak Kili, Bougòy, Manno, pou Gresye, m p ap leve gè avèk yo. Men m gen kouraj pou m di yo, mesye, nou pa t gen dwa al kraze Gresye. E nou k panse wi, gen tout nèg Viv Ansanm p ap kouri dèyè nèg yo pou Gresye. Nou p ap leve gè antre nou non, men nou kritike nèg yo pou Gresye. Sa yo jounalis bòkyè p ap janm ba nou verite a, paske nou pa dakò nèg yo k pran Gresye a. Viv Ansanm vle avanse avè nou, men si nou pa vle tou Viv Ansanm ap avanse san nou, paske nou k gen zam lan. Laprèv an è byen grand. Ki dènye gwo mouvman pèp la fè pou l montre l pwisan nan peyi an? Chak lè nou tante reyini pou n fè yon manifestasyon, lapolis kraze nou a gaz, li kraze nou a bal, a bal kawotchou, li kraze nou a bal reyèl. 17 oktòb, nou anonse lakoulè, lapolis fè nou vole la. Depi lè a, nou pa janm ka remet pye n nan lari. Ebyen, Viv Ansanm ap kontinye goumen. Wè m pral baw pale Ralph, yon nèg ki di Solino, sèl sa map jwe, pa yon move kòmantè non, nèg kap di Solino al pa fè yon move kòmantè, yon grenn bagay map reponn ou pou Solino. Si se vre w se bon moun Solino, wap wè moun kap pale a rele Jimmy Cherizier Barbecue. Nap konn ki valè byen m fè pou nou. Nap konnen si nou pat konn gad dèyè, si nou pat engra, jodi a goumen sa nou pat dwe fèl avèm. E jiskaprezan, aswè a kote map pale avè nou la, depi nou vle lapè ann fè lapè kounye an la. Moun Solino, nou vle lapè ann tou fè lapè a kounye an. Men domaj, ou pap ka fè lapè avè m, paske polisye vòlè, polisye gang ki pran lajan pou asasinen m yo, polisye vòlè, polisye gang ki pran lajan pou goumen a Viv Ansanm yo, depi nou on moun Solino pale pawòl lapè y ap touye nou. Moun k ap di Solino, Solino a, ou wè videyo a, ekri non fanmi ti granmoun nan pou mwen. Ekri non fanmi ti granmoun 101 an ki nan men m nan paske m bezwen voye l ale. Ralph ale non silvouplè. Mèsi Babe. M salye tout moun ki sou live la. E tout Ayisyen ki anba live sa k ap koute. Ban m di nou yon bagay. E m salye Chris ki se mèt live la. Ban m di nou e tout Ayisyen ki la. Bonswa frè m. Nou anfòm, nou anfòm. Mwen salye Beatha, m salye tout moun yo. M salye menm moun k ap joure yo. Ban m di nou byen. Ayisyen, Nou tout ki anba live sa, nou se ti nèg tèt grenn, timoun anba Dèlma, moun Solino, moun Bèlè, moun Lasalin, Waf Jeremi, Site Solèy 34 katye. Nou tout ki anba live sa, nou se viktim yon menm sistèm. Nou se viktim sistèm nan ak bra ame li ki se lapolis. Nou se viktim sistèm nan ak bra e medyatik li ki se près nou gen la a. Nou tout ki la pa gen nou youn ki pa viktim de sistèm nan. Depi nan tan lakoloni, lè yo soti ak nou sou kontinan afriken an, yo pran nou nan divès tribi. Nou soti Tchad, Liberya, Kongo, Mali, Nijerya, e jan pas. Lè nou rive nan koloni an, yo pa mete nou, nou, si nou de pale menm lang, yo pa mete nou nan menm chan kann. E se sa k fè jodi a ou wè nou pale yon lang ki rele kreyòl men pèsonn pa konprann youn lòt. Depi nan tan lakoloni yo divize n pou nou youn pa konprann lòt. Jodi a ban m di nou yon bagay, Ayisyen. Nou menm ki nan dyaspora, m pral, m pral di. Nou menm ki, nou menm ki nan dyaspora pa egzanp, fòk mwen di nou ke nou divize an plizyè klas osi. Gen yon klas mwayèn nan dyaspora a, klas mwayèn ayisyèn e ayisyèn nan, ki transpòte vin tonbe Ozetazini, Frans, Kanada elatriye. Gen klas pòv la tou, paske gen nan nou ki te vin sou bato. Gen nan nou ki pase pa Chili. Gen nan nou se bèt ki manje kadav nou nan wout. Gen nan nou ki rive kanmenm. E gon klas moun pami klas boujwazi a ki Ozetazini osi, elatriye. Ban m di nou byen. Jodi a, se nou menm ki sanble a k ap goumen. Nan moman n ap pale la a, pa gen Brant k ap goumen ak Madsen. Pa gen Carl pa gen Brown k ap goumen ak Moscoso. Pa gen Moura k ap goumen ak Bidyo. Pa gen Bidyo k ap goumen ak Akra. Se nou sèl ki toujou ap goumen. Lè m gade TikTok, lè m gad Facebook, lè m gad YouTube, nou tout k ap goumen yo nou sanble. Nou se viktim yon menm sistèm. Nou soti menm kote. Nou gen menm jenou an sou kou nou. Jenou Etazini sou kou nou. Nou se menm viktim yo. Fòs sistèm nan se ke depi nan tan lakoloni, yo pote siksè nan divize nou youn kont lòt. Nou sanble esklav yo. Te gen esklav dè chan, te gen esklav domestik, te gen esklav medsen, te gen esklav powèt, te gen esklav dansè, te gen esklav a talan, te gen esklav ki te konn mennen pitit blan legliz, te gen esklav ki pa t janm wè pitit blan paske se nan chan kann nan yo te toujou ye. Ayisyen, ban m di nou yon bagay. Pouki se mwen ak ou ki toujou ap goumen? Konbyen milat ki nan laprès? Konbyen milat ki nan lapolis? Konbyen milat ki premye minis? Konbyen milat ki minis ki minis? Konbyen milat ki direktè jeneral? Ralph. Mezanmi, wi? Ou ka ban m yon mosyon sous, silvouplè? Oh, bon, pa gen pwoblèm non, ann ale non. Paske si w ap fè yon travay konsa, pèmèt ou fè l byen, ann fè l byen. La? Oh, oh, non, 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 zanmi, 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 non, m p ap ba w mosyon, m p ap ba w mosyon, m p ap ba w mosyon, ou vin fè divèsyon, ou vin fè divèsyon, m p ap ba w mosyon. Si mèt la vle desann mwen, fè l desann mwen, m p ap ba w mosyon. Se divèsyon sa w toujou fè, w ap di m fè l byen, kisa m ap fè la? W ap di m fè l byen, kisa m ap fè mal? Kisa m ap fè mal? Kite m pale monchè, w ap di m si m ap fè yon bagay fè l byen. Kòman pou m te fè l byen ankò? Nou gon mòd lè nou monte live, non, non pa fè m sa. Nou gon mòd lè nou monte, mesye ban m di nou yon bagay. Ou konnen se nou ki ènmi tèt nou, ban m di w yon bagay. Mesye, ban m di w yon bagay. Ou janm wè milat nan ranmase? Ou janm wè milat nan entèseksyon? Ou janm wè milat nan moman verite? Zanmi pa fè m sa, m ap desann live la menm. M ap kite w fin pale. M ap desann live la. Pale Nou gon mòd n ap Ralph, vin fè pale, divèsyon. pale Ralph. Se ou k gen dwa pou pale, pale. Non, nèg yo gon mòd y ap vin fè divèsyon, lè w ap pale pawòl serye, yo gon mòd y ap vin monte, y ap vin deranje moun. E sa fè wè dèfwa m konprann, m konprann Babekyou wi, lè n ap di misye l eksite a, m konprann li wi. Nou pa ka fè peyi a sa mesye. Nou fout chwazi pou nou esklav epi lè y ap pale avè nou pou n pran konsyans, n ap vin antre avèk yon seri de bagay ki pa itil anyen. Chak fwa yon moun ap pale pou yo fè nou pran konsyans se sa n ap fè. Nou se yon bann trèt. Nou fout monte nan live moun pou vin anmerde moun nou anpeche moun pale. Pale, pale Ralph. Non! Nou pa ka fè sa. W ap vin di m si n ap fè yon bagay fè l byen. Kisa m ap fè ki mal la? M ap fout konsyantize w ap di m fè l byen. Eskize m, eskize m wi Krisla. M ap konsyantize w pou w pran konsyans pou w konn se moun ou ye. Nou fout sanble. Se fout nou menm ki nan Bwa Kale. Se fout nou menm ki gen zam nan men nou. Se fout nou menm ki nan dyaspora k ap fout voye yon pèp al goumen avèk moun ki gen zam nan men yo ak manchèt nan men yo. W ap vin di m fè l byen. Kisa m ap fout fè ki mal? E sa fè n ap fout mache, mache bay moun presyon nan rezo sosyal yo, rele moun gang, pran imaj moun, pibliye di se gang yo ye. Jodi a se fout libète ou lamò mesye. Nou pa ka konprann pou n ap vin korije moun k ap fè bagay ki byen yo. Se nou k ap fè kaka nan peyi a k ap vin korije moun k ap fè bagay ki byen. M p ap pran sa nan men nou. M p ap fout pran sa nan men nou mwen menm. M p ap pran l ankò. Peyi a fout bouke avèk trèt sa yo. Gon pakèt nan nou ki te pi ki te ki te prefere pou n ap manje tchentchen an nan sou fèy bannann olye nou te libere. Lè Desalin te nan fò lè Desalin te nan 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 fò Krèt a Pyero, lè Desalin te di que tous ceux qui veulent redevenir esclaves des Français sortent du fort et que ceux-là au contraire qui veulent vivre libre ou mourir s'arrangent autour de moi. Se avèk moun tankou yo yo l t ap pale. Se paske pandan nou te nan se pandan nou te nan fò a, nou t ap goumen, on ti swaf dlo, on ti grangou te gentan fè nou te prefere ret esklav. Nou sonje manje ma tchentchen 100 grès yo t ap ba nou sou fèy bannann nan. Pa betize a entelijans moun. Jodi a nou konprann pou n fè tout moun entelijan pase pou moun sòt nan peyi sa a. M p ap fout pase pou moun sòt. N ap fout mande pou Interpol arete m. N ap mande pou dcpj arete m. Kisa dcpj fè a 678 paj rapò asasina Jovenel Moïse la yo fout disparèt la? Se Léon Charles ki te di l. Nou pa ka pran tout moun pou makak nan peyi sa a. Depi w wè moun ap pale bagay serye nou soti pou n fèmen dyòl moun. Konbyen milat ki nan laprès? Konbyen milat ki gen mikwo? Konbyen milat ki Zewo. direktè jeneral lapolis? Zewo. Konbyen milat ki minis? Konbyen milat ki direktè jeneral? Se fout nou menm nèg nwè ankò. Y ap fout itilize nou pou manje youn lòt. Jodi a nou, jodi a nou fout fristre m. Nou fout fristre m paske m ap ouvri je nou. M ap di nou laverite. M ap di nou kisa bagay yo ye. Mwen menm si m sou rezo sosyal yo se paske m konnen. Se paske m fout konnen sa k ap pase nan peyi a. Nou pa ka soti pou n met baboukèt nan dyòl moun ki sanble ak nou yo. Jodi a tout jounalis gen viza Claude Joseph nan men yo. Tout jounalis gen viza anbasad amerikèn nan men yo. Tout jounalis konn gon paspò kanadyen nan bounda yo. Epi nou fout pran tout moun pou makak nan yon peyi. M pa fout tolere nou fè m sa mwen menm. Eskize m Chris. Nou toujou gen yon divèsyon n ap fè. Nou konprann se nou ki pi entelijan nan peyi a. Moun k ap pale la l entelijan e l gen anpil enfòmasyon nan men l. Nou pa ka pran yon peyi mesye pou nou fout refize antann nou. Lè blan ap pale nou fout fè silans pou n koute l. Depi se yon ayisyen parèy nou k ap mete nou nan bon chemen, n ap fout vin fè divèsyon. Kisa m ap fè ki mal? M ap fout fè yon bon travay nan rezo yo mwen menm. M ap di nou ouvri je nou. M ap di nou kisa sistèm nan ye. M ap di nou ki mal jounalis ap fè nou. M ap di nou ki mal medya an Ayiti yo fè nou. M fout gen 48 ans sou 7 mwen, m te toujou la. M ekskize m si m te mal kòmanse, m ekskize m se pa sa m te vle di, ok. E mwen vle ke silvouplè fon ti tande m, silvouplè, e m ekskize m byen ba pa rapò avèk jan m kòmanse an, se pa konsa m te dwe kòmanse, ok. Gon bagay ke m te vle di w, men kisa m vle di w. Ou mèt pale zanmi. Men kisa m vle di w, kalme w. M pa edmi w Ralph, ok, e w pa edmi m tou, kalme w, ok. Mwen ap di w konsa ke si n ap fè istwa, m ap fè istwa avè w tou. E m ap fè istwa avè w, e m ap montre w ke ou menm se bagay ke enfòmasyon ke w gen m ap montre w se reyalite pa m. Konprann byen, fon ti tande m silvouplè. Humm Revolisyon ayisyèn kòmanse avèk Vincent Ogé, pa menm avèk Boukman. Li kòmanse ak Vincent Ogé, ok. Ah gad jan w konn istwa. Kisa Vincent Ogé te ye? On nèg nwa oubyen on milat? On milat, egzakteman. So, ann avanse pou m ka montre w. M ka detaye l pou ou, m ka detaye l pou ou. Egzakteman. Sa fè ke ou mèt kalme w, m konnen w konnen l. Se just ke le fè ke w pa bay ti detay sa yo, m just ap bay yo, silvouplè. W alèz ak sa? Wè Louis Saint, tonnè kraze m pa wè si sa avèw map pale la, e pa ou pou ta fèm sa monchè. Ah m pa fo e se mal kòmanse mal kòmanse m ekskize m. Banm re banm kòmanse byen kounya èske sa pap deranje w? Degaje w zanmi. Alèz bro, ok. Humm Vincent Ogé se li menm ki kòmanse revolisyon an, menm avan revolisyon fransèz an 1789 ki te gen kòm ide, ideyal, libète, egalite, fratènite. E se menm ideyal sa yo. Trè byen. Sa vle di ou pa yon egare. Alèz. E se menm ideyal sa yo ke an 80, an 1791, ke Boukman pral enplike nan batay lan kote Toussaint Louverture pral li menm, li pral mennen batay Boukman nan lè Boukman pa la. Ok? Men pa kont, Toussaint te nan yon gè avèk lè milat vrèman vre ke yo te rele la guerre du Sud. Ok? La guerre des couteaux. Kote ke Toussaint t ap goumen avèk Rigaud, ok? E nan kan Rigaud a te gen Pétion, nan kan Toussaint an te gen Dessalines. Sa nou klè sou li. Men pa kont, an 1802, pa rapò avèk Pétion, pa bliye ke Rigaud li menm li vin al an Frans, paske tou lè Dessalines fin ale, Lè Toussaint fin ale, Rigaud gentan al an Frans, epi se tou se Pétion ki ap dirije pati milat yo, epi kounye a vin genyen yon gè antre Dessalines e Pétion. Pa rapò avèk 2 kan yo, klè. Men pa kont, men kisa k pral vin pase? An 1802, Pétion pral aprann ke Napoléon pral retabli lesklavaj an Ayiti. Anpil moun pa konn sa. Yo te gentan aboli esklavaj depi an 1794 a Sendomeng. Ok? So, Napoléon ta pral retabli lesklavaj a Sendomeng. Epi kiyès ki aprann sa? Se Pétion. Se Pétion ki vin mande Desalin fè alyans. Konprann byen wi. Li vin mande Desalin fè alyans paske yo tout pa dakò pou yo retabli esklavaj. E se nan sans sa, anpil moun panse ke Pétion avèk Desalin pa t alèz. E poutan se pa vre. Yo te vin alèz. E dayè, Desalin te menm bay pitit li pou te marye avèk pitit Pétion. Eskize, eskize, Kervens. Mezanmi pataje live la, tapote live la, fè m wè kè ap moute anba anba live. Kouche nan otèl avèk Jakito. Morvan nan Canada menn. Bagay sa fèm mal. Menm si m gen menm si m gen pwoblèm mwen avèk Martine Moïse. Misye pa ta sipoze repete yon bagay konsa sou sou madanm nan menn. Misye deklare pandan madanm nan fin kouche avèk avèk Jakito, Jakito fè rele Martelly sou video call pou l montre l Martine ki toutouni k ap antre nan douch. Yo pa janm rele chen sal sa tribinal menn. Epi jodi a pou nèg ap fè m konprann w ap bay w ap pouse dife, w ap mande pou FBI vin lakay mwen, pou Interpol vin arete m. Ralph. Se vagabon ke w ye menn. Ban m di w Paul, Ralph, ban m di w Paul. Se la m ta pral rive avè w. M pral fè yon ti, m pral fè yon ti pale avè w de mwen. Pou w wè ke mwen menm. Frè m cheri, ou konnen, Kervens, ou konnen mwen, mwen m respekte entelijans ou, m respekte kapasite w. Ou pral wè sa m pral di w la. Tande byen. Gen, genyen, konprann byen wi le pèp k ap tande m nan, gen de moun ki pale de ou, li pa menm enpòtan pou menm reponn moun nan e m pral di w pou ki rezon. E on moun tankou w tou pa ta menm sipoze reponn moun sa. Ou wè Ayiti, Ayiti, ou wè ke se 40 a 50 moun la ke yo sanksyone ki kraze peyi a. Gen yo pa sanksyone yo, men ou wè se 40 a 50 yo ye, sa vle di yo pa anpil. Ou konn kisa ke pou konprann? Gen de kazye nan vi w ke w koche deja, sa vle di gen de bezwen ke ou konnen depi moun nan pa ka anpeche w met lajan nan pòch ou. Konprann byen wi. Moun nan pa ka anpeche w reyalize rèv ou. Konprann byen wi. Moun nan pa ka anpeche sante mantal ou, then tout sa moun sa ap di l poko enpòtan pou ou. Konprann byen. Gen de moun lè yo pale de mwen, li pa enpòtan pou mwen paske paran m alèz ak moun ke m ye a. Konprann byen wi. Zanmi m alèz ak moun ke m ye a. Moun ki frekante m alèz ak moun ke m ye a. Ou la? Moun sa, èske l pral enpòtan? Non. E n pa bezwen tout moun pou n fè peyi a. Se youn nan bagay ke ase souvan m toujou ap di nou. Jovenel prezidan ak 500 mil vwa. Pa menm 5 pousan popilasyon an, pa menm 15 pousan de moun ki ka vote anndan peyi a. Frè m, m ap koute nou, menm si w wè m pa reponn, pa enkyete w, m ap koute nou atantivman. Ou la? Pa gen pwoblèm. Sa vle di kisa? Nou bezwen de lidè ki pou mete tèt li ansanm, ki pou fè yon bagay pou kolektivite a. Nou pa bezwen tout kolektivite a, se lidè ke n bezwen. Paske le veritab pwogrè demokratik ce n'est pas d'abaisser l'élite vers la foule, mais c'est d'élever la foule vers l'élite. Konprann byen. Sa vle di ke moun ki nan foul lan ki santi ke l vle elit lan, l ap vin jwenn ou. Ou pa bezwen tout foul lan. Ou la? So, lè moun sa yo, y ap pale, just gade ke yo pa enpòtan, se pa moun ke w pral fè wout la avè yo a, just avanse. Paske gen moun ki vle al avè w, gen moun ki vle fè wout la avè w, se retade w ap retade wout la. Se sa ke ase souvan m toujou ap di nou. Gen moun ki vle avanse avè nou, men lè n kanpe n ap vire gade dèyè nan retwovizè a, nou vin kanpe nan wout lan, nou retade mach la fèt. E lè sa n t ap gentan pi lwen. Paske nou fokis twòp sou negativite a pandansetan n gen yon pakèt pozitivite ke n gentan bay. Èske nou konprann kote m ye avè nou an? Ok? So, pou m retounen avèk ti pati istwa ke m t ap fè a, se paske mwen konprann fristrasyon, mwen konprann sa w ap sibi, Ralph. E mwen senpatize ansanm avè w. Ok? Paske m ka konprann ke y ap sal imaj ou, y ap sal repitasyon w, ki se yon bagay. Palestinian avèk Israël la. Ozetazini se pa avèk vyolans yo fè gè nan lemond pou yo genyen sa yo genyen an. Wi men èske, men koute, men kisa ke m ap eseye di w. Pwoblèm Ayiti an pa rezoud san vyolans. Se sa m ap eseye di w, so li pa oblije rive la. Kevin, Kevin, ban m di w yon bagay. Se yon pèp nou genyen nan reziye, se yon pèp nou genyen ki iletre, yo fè pèp la rayi pwòp pèp ki sanble avèk yo, pèp la, yo bliye Christopher Columbus, yo bliye Napoléon, yo bliye tout kriminèl ki fè yo vèse san yo, Yo bliye tout enemi nan lemonn, yo gentan bliye menm mèsenè yo ki te ale ba yo kolera, ba yo tranbleman de tè, men pwòp pèp ayisyen, tann dat kolon yo tap vyole nou, nou bliye yo. Nou gen anpil nou menm ras yo nan ras nou, nou bliye yo. Yo te bliye, yo te konn vyole nou nan koloni an. Kevens, Nou padone yo. Nou gen plis ke 200 konbyen zan depi yap fè vyolans sou nou tou wi. Ayibobo. Jodi an, banm di bagay, chak lè nou pale pou nou pou nou soulve pèp la, yo di nou e vyolans sa ap fè. Okipe moun kap di sa, e pou yo pa fè nou dòmi. Mosyon, mosyon. Bagay, se gon gwo lapli. Talè, banm baw pale madam Beatha tout Kevens. Fanm ale, fanm voye m ale, Ralph, mwen di nou good night. Bonne soirée, mèsi, mèsi, bonne soirée. Ok, pa gen pwoblèm, bonne soirée madam. Avan m bay Kevens pale, talè, avan m bay Kevens a Beatha pale, banm di nou sa sèlman. Se gon gwo lapli k tonbe Ayiti la. E M ap pale avan Kevin, paske Kevin ap pale lontan. Non, mèt pale, mèt pale. E se gon gwo lapli k tonbe Ayiti la. M ba w garanti jiskaprezan la gen moun ki pa konn kote yo pral dòmi aswè a la. E pa paske yo pa gen kay non, e pa paske zòn yo gen gè non. E paske kay y ap viv la ka pare solèy, li pa ka pare lapli. E kote lapli sa tonbe a la, kochon yo mande anraje la. Paske kay la tou kole, yo tou menm kote a kochon an. Sa yo se vyolans. Sa yo se vyolans. Bonswa Mita Mita. Sa yo e vyolans y ap fè sou nou. Yo fè konbyen tan y ap fè vyolans sou nou. Jodi a, jodi a moun pa vin di nou vyolan non. Mwen depi pèp sa pran lari pou l revandike, tout moun ap di, oh e, e, fò n arete tout moun k ap fè vyolans. Se a sa blan an kenbe nou nan esklavaj. Se avèk sa yo met peyi Dayiti eta l ye la. Mwen toujou di pèp la sa. Yo fè vyolans sou nou, n ap fè lejitim vyolans sou yo tou. Mèsi anpil madam Beatha. M ap fèmen mikwo an mèt pale. Ok. Bonsoir Chris, bonsoir Babe, bonsoir Ralph, bonsoir Kevin, bonsoir Brian, bonsoir tout moun ki anba live la. Nou ta renmen mande Kevin, lè n ap di n ap preche vyolans, èske lè lapolis ap rantre ap kraze zòn yo, kraze kay moun, boule kay moun, touye moun nan zòn nan, èske se lapè yo vin fè? Men yo bezwen touye Babekyou la, y ap vin atake zòn nan, touye 50 moun, touye 5 moun. Talè madam Beatha, Chris fè bloke lesaj mwen, lesaj, bloke l. Moun sal ki rele lesaj la. Li rele lesaj, bloke l byen rapid. Tou santi Teriel, tou santi Morvan vin anba live moun. Al anba live Teriel sou moun chen sal, nou pa bezwen anba live nou. Bagay sa al di yo anba live Teriel. Lesaj ou menm menm. Moun sal, ou pa ka chak swa nap fè w malonèt anba live. Ou mèt pale madam. Se sa. Alò nou ta renmen konnen kòman lè yo vin touye Babekyou, lè yo vin touye Chris, lè yo vin touye moun nan Dèlma 2, lè yo al touye moun nan geto yo kòm yo abitye fè, kòman pou yo reyaji avèk yo Kevin? Pote te a kafe pou yo? Avèk pen? Ou pèmèt mwen reponn ou yon segonn? Si w ap pèmèt mwen reponn ou? Wi, wi, m ap reponn ou paske m konnen se vyolans y ap fè sou peyi a depi 218 an. M pral reponn ou men fè yon ti tande m silvouplè. Silvouplè. Mwen mande w sa. W ap pèmèt, w ap ban m yon ti ekout? Je vous écoute, je vous écoute. Wè menm jan talè a m sot di konsa ke pèp la pa okipe moun k ap mete nou devan se jenosid ke yo bezwen pou yo ka fè entènasyonal la vin antre, vin montre ke bagay la tèlman grav se yon gè sivil la. Se manipile ke y ap manipile nou pou yo ka montre n tèlman kriminèl, nou tèlman. Dayè, youn nan bagay ke nèg yo bezwen fè se deklare nou kòm teworis. Ok? Lè yo fin deklare nou kòm teworis, yo pral just deklare on eta de syèj anndan peyi a, epi dwa konstitisyonèl pa mache pye, dwa de lòm p ap ka di anyen. Konprann byen? Kevens, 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 ann pa fè pèp la pè bagay sa, ban m eksplike w poukisa. Ameriken, Ameriken antre an Afganistan, li pran mesye yo, l arete yo pou teworis, yo desann Guantanamo avèk yo, yo mete yo nan prizon, maltrete yo, imilye yo. Jodi a yo menm ki e yo ki sou pouvwa la, Etazini, Etazini ap chache kòman pou negosye avèk yo. Jodi a nan batay nou ye la, nou pa gen pou n pè anyen. Non, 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 se pa pè m ap pale, se pa pou pè m ap pale. Nan batay nou ye la, nou pa gen pou n pè anyen. Nan batay, tande, nan, nou, yo pa, nou, bon m di w pawòl, m pa konn pou Kris, talè Kevens, ou konnen m respekte.